Ede m Kriye se youn nan mizik ke Bob Kairo anonse k ap gen pou l soti trè byento la. Ede m Kriye se youn nan mizik ki ekri e mwen gentan wè sou teaser an ki la pou l pale de vwa pèp ayisyen avèk doulè li. Ede m Kriye se youn nan mizik ke Bob Kairo anonse ki gentan fè m santi kisa ke n ap soufri ki pral pale anndan mizik la. Pou nou kapab sipòte bèl mizik sa a ki ap travay, ki ekri pa Bob Kayou e MCS Beat, se pa neglije al abòne avèk chanèl YouTube Bob Kayou, jis pou n gade mizik la depi o premye tan. Mèsi bokou, mèsi, malgre tout soufrans, malgre tout sa k pase, nou la nou vivan, n ap viv. Men, pwoblèm nou anpil, anpil, anpil. Nou pa ka repete pwoblèm nou yo, nou pa ka defann tèt nou nan sa n ye a san volonte. Men, sou sèl fason pou n pale vwa nou, se lè nou jwenn yon atis, yon aktè ki chwazi ekri yon mizik oubyen fè yon fim pou l pale de mizè nou, pou l pale de sa n ap andire yo ki pi wo pou tout popilasyon an konnen, pou tout mond lan konnen. Se sèl fason nou kapab ede atis sa oubyen aktè sa, se gade videyo a epi pataje l pou lòt kote wè l. Pa neglije abòne avèk chanèl YouTube Wisly Haiti an, nou la pou yon lòt videyo ankò. Mèsi tout moun, mwen swete ke nou pap neglije al abòne avèk chanèl YouTube Bob Kairo an epi lè mizik la lage sou premye lè wap tande se pa moun kap di w. Mèsi, mèsi, mèsi again.